Hello, bonjou, bonswa avèk tout abòne mwen yo, sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Se Bella Wendy Amone ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Videyo jodi an de kisa nou pral pale, de moun ki gen asid. Ou menm ki gen asid ka pral lopital, ka pran anpil medikaman epi ou wè asid lan pa janm ka pase, jodi an videyo sa se pou ou. Ok guys, li vrèman konplike osi. Paske gen moun ki ka pa vle fèl, men pa kont li se yon bon remèd. Ok Video jodi an men ni de kisa nou pral pale mwen di nou sa deja de asid kisa wap bezwen wap bezwen yon bwat lèt kanasyon e pa lòt lèt non guys kanasyon epi wap debouche wap souke lèt lan wap bwèl lè w fin bwèl epi nan menm mamit sa e la m di w li konplike an men sa ka rive yon moun ou vle fèl ou fèl ou pa vle fèl tou I don't know men li vrèman efikas. Lè w fin bwè lèt lan, epi lè fin w ap pipi nan menm mamit sa, epi w ap bwè l. Si nou vle fè l, ou konprann? Paske sa ka rive ou vle, silent, sa ka rive ou vle bwè l, sa ka rive ou pa vle bwè l tou, sa pral depan de ou. Men se yon bon remèd li ye. Paske si se pipi w li ye, m pa wè rezon w pa ka bwè l. Paske se yon maladi w ap retire nan ou menm. Paske asid se yon bagay ki vrèman konplike. Se pa pipi moun ou pral bwè an, se pipi pa w. Mwen wè l. Mwen l pa yon pwoblèm. Paske se asid se pa yon bagay ki dous li ye. Paske bagay sa vrèman vrèman egzajere. Ok guys, pa bliye si w te renmen ti videyo a oubyen w pat renmen l tou, abòne, pataje, like, kòmante pou yon lòt moun ka wè l. Paske asid se pa yon bagay ki dous. Ok guys, babay, n ap wè nan yon lòt videyo. M renmen nou anpil.